Chak jou, n ap reveye avèk yon kè rekonesan. Nan motiv pou nou toujou rete motive, pou nou toujou rete pozitif, jodi a, mwen gen yon jèn ansanm avèk mwen ki pral di nou kiyès li ye e kisa li fè e kijan li menm li ka eksprime pozitivite pa l nan kominote a. Alò. Salut le monde, salut Haïti. Non pa m se Peterson Fanfan, mwen se yon jèn desinatè e mwen trè kontan e patisipe nan emisyon e Jimmo Motivateur. Wi. Peterson. Peterson ki laj ou Peterson? E mwen gen 19 ans e mwen nan lycée national de Pétion-Ville. Ou nan lycée de Pétion-Ville. Trè, trè, sa vle di ou se yon jèn de 19 ans d'âge. Wi. So, à 19 ans d'âge, ki aktivite ke ou fè? Kisa ou fè pou detann ou? Ok, premyèman, pasyon pa m se desine. Mwen desine anpil, mwen fè karikati, mwen fè pòtrè, mwen fè band desine. Epi, mwen se yon koris, mwen se yon koris, mwen nan plizyè koral, e m ap chante. Ok. Sètadi, li se yon desinatè epi answit li nan koral ke l ap chante. Desen sa yo ke ou fè yo, ki desen ke yo ye? Èske se, ki tip de desen ke yo ye? Ok, premyèman, mwen plis baze m sou band desine e karikati. Nan karikati yo, sa mwen fè ladan l se sa, reyalite ayisyèn nan. M pwojte ladan l, pa egzanp, sitiyasyon politik, sosyal ke n ap konfwonte la, m mete yo an desen. Se sa. Trè, trè. Sètadi sa se yon bagay ke nou ta sipoze ankouraje. Sètadi on jèn de 19 ans d'âge, li, sètadi ke li pa kite l distrè sèlman, men li pa, se pa ke li pa gen yon ti moman de distraksyon, li pa gade yon ti foutbòl non, men okontrè, li chache yon bagay de pozitif, li chache yon bagay de kreyativite ke li menm li deside fè ansanm avèk vi li, ansanm, sètadi se yon bagay ke mwen ta, ke mwen vrèman t ap aplodi avèk jèn Peterson. Sa vle di Peterson pral montre nou yon kout demonstrasyon kisa l konn fè. Sa vle di, si w gen yon mesaj ou t ap lèse avèk jèn parèy ou Peterson ki gen 19 an menm jan ansanm avèk ou k ap gade nou an sa a, ki pawòl ke w t ap di yo? Mwen sa m ap di, kenbe lekòl nou, e kwè nan talan nou tou, paske se sa ki se bousòl nou, se sa ki pou mennen nou al pi lwen. Epi tou, konsantre nou sou sa k ap itil nou pou demen. Se sa, se sa. So, Peterson, nou di w mèsi nou te resevwa w sou plato an. Sa fè m plezi anpil ke mwen wè yon jèn, paske mwen menm a 19 ans d'âge, m pa vrèman sonje mwen te vrèman fokis sou rèv mwen, ou dimwens mwen t ap eseye kreye vrèman a laj sa a. Sètadi ke m vrèman felisite w e nou ankouraje w pou kenbe sou chemen sa a, pou ou menm ou pa kite w distrè avèk desen w lan, avèk talan ke w genyen an, se sur ke w ap rive trè lwen ansanm avèk li. Se mwen ki pou remèsye w Jimbo. Merci beaucoup Peterson. So, jounen jodi an, n ap di ke si yon moun poko di w li renmen w jounen jodi an, nou vle di w ke avèk Jimbo Motivatè a, nou se premye moun k ap di w nou renmen w. So, pase yon bòn semèn, yon trè bon fen de semèn. Mèsi.